Chérie! J'ai pas vu le câble de la tablette Samsung. J'ai envie de transférer un film pour la regarder plus tard sur mon lit. E Robert, ou fè 4 an nan enfòmatik pou pa konn kijan w transfere yon fim san kab sou yon tablèt? Se Eiche Geek Junior, jodi a m pral montre nou kijan pou gade videyo an wifi san w pa bezwen chita sou yon tab ap fè do fè w mal nan òdinatè, bagay sa w sot travay ou tou fatige pou ap chita sou yon tab pou ap gade pou ap gade fim, bagay sa pa alamòd ankò, w ap pran tablèt ou, w ap chita sou kabann ou, epi sa w ap fè. W ap konfigire wifi w, rezo w epi w gade tout fim ki sou òdinatè w, ki sou òdinatè w, sou tablèt ou, san kab, san kat memwa, san anyen. Just swiv videyo a pou w ka konn sa pou w fè. Laptop! Sou laptop ou, w ap telechaje FileZilla Explorer, w ap enstale l. W ap lanse FileZilla Explorer, ou al nan Edit User pou konfigire l. W ap konfigire l, w ap mete modpas ou, w ap mete user, ou al nan Share Folder pou mete espas ou ta renmen pataje sou rezo a, w ap kreye l. Pi, w ap kreye rezo, w ap konfigire rezo avèk kòd sa. Dezyèm kòd la, se pou start rezo a. Ligne de code instruction pou start rezo a. M te di sa deja, w ap telechaje FileZilla. Pi, sou telefòn ou, w ap ouvri IS Explorer. Ou pral nan rezo, nan seksyon rezo a. Lè w al nan seksyon rezo, w ap seleksyone FTP, ki se File Transfer Protocol. Ok, se yon pwotokòl pou fè transfè fichye. Se konsa moun rezo yo rele l, se konsa m di l. Ou pral nan nouvo pou kreye yon, pou konekte a rezo ki sou òdinatè w la. W ap chwazi FTP, gen STP tou pou Secure File Transfer Protocol, tout sa. W ap mete adrès IP òdinatè w la, sèvè, ou rele l jan w vle. Ok, so ou mete adrès IP pa m nan, modpas ou, ou bay rezo an non, men m rele pa m nan gateway, paske laptop mwen an se gateway, se yon gateway. Ok. Demonstrasyon! Videyo se yon demonstrasyon, m pral montre nou. Ben, ok, m konekte a wifi òdinatè m nan. M ouvè IS Explorer, m pral gade yon fim ki nan folder ki nan òdinatè m nan ki rele Haitian Geek Junior Film. Ok. Yeah. Haitian Geek Junior Film. Sa vle di tout sa k sou òdinatè m nan, li sou telefòn mwen. An rezo, nou k ap gad wifi an la, k ap mache. So, m antre. And then, ou wè fim nan, m ap antre nan òdinatè a. E m wè fim nan tou. M ouvè fim mwen avèk Quick Pick. Yeah, m ouvè fim mwen, m ap gad fim mwen. Ok. M remèsye w dèske w te gad videyo sa. Next time, nou pral aprann kijan pou n voye yon folder ki sou òdinatè w, ki sou òdinatè w, sou telefòn ou, san kab wifi. Rezime. Jodi a nou aprann kreye yon rezo, nou aprann konfigire FileZilla, nou aprann kijan pou met user and password nan FileZilla, nou aprann kreye yon rezo avèk kòd, nou aprann konn kijan pou nou konnen adrès IP òdinatè, nou aprann telechaje, enstale Explorer, nou aprann kijan pou nou konekte avèk FTP IS Explorer, nou aprann kijan pou nou mete IP òdinatè nou nan IS Explorer, nou aprann kreye yon folder, epi, bon, nou aprann kijan pou nou gade fim nan.